Sonje m te di w gen kesyon k pral poze. Èske w pare? Èske w pare pou sa pral fèt la? Ou pare? M pare wi. Alan, n ap pral poze w 4 gwo kesyon nan karyè mizikal ou. Èske w pare, Alan? Nan karyè mizikal ou, ou poko janm, yo poko janm ba w yon kontra ou pa respekte? Wi. Ok, ki koz ki konn koz sa? Paske moun nan pa respekte li. Ah bon. Ok. Ok, ok, ok. Ok, w ap byen, w ap byen, eh? W ap byen pase la, wi. Ban nou 4 eleman ke ou menm pèsonèlman ou manje ki rann ke w rete jèn. Zaboka, grenad. Grenad la e pou vwa. E pou vwa, e pou vwa, wi. E, kisa ankò m renmen? Mwen, m son karnivò. M renmen ti vyann mwen. Epi, m evite tout ce qu'il y a de sucre, de sucre ki gen succulent. Si m manje, m pa manje diri, m pa manje pen ankò. Tout bagay sa yo m mete yo, m kite yo nan plaka. Ok. Lòt kesyon ke n gen pou ou, pandan 25 an karyè w ap chante, ou rich oubyen w pòv? Monchè, m rich wi, m rich, m rich paske m leve chak jou, m mache, m respire, m anfòm. Ou konprann? Se sa k richès la pou mwen. Ou konnen, ou konnen, ou konnen, ou gen anpil may wi, si se konsa ou reponn. Konbyen kòb ou gen sou akawont ou, Alan? Ase pou m retrete. Antouka, si gon konsèy w ap bay, w ap bay avèk atis yo, paske pafwa, atis yo konn mouri pòv, ki disiplin ki rann ke ou gen ase pou retrete? Bon, bèl kesyon. Bon, asire w ke ou pa, bon, premyèman, dans le milieu, la musique haïtienne elle-même, c'est pas, d'ailleurs, c'est un petit pays. On vient d'un petit pays, Haïti, et c'est pas comme si, you know, gade mwen menm la, m son superstar nan milieu ayisyen, men si j'étais, si m te superstar nan milieu américain, donc ce serait beaucoup mieux. Ou konprann? Donk, se yon ti mache. Donk, pa gaspiye kòb ou, envesti, e vwala, epi se sa m panse, envesti byen, epi pa eseye gen plizyè sous de revni. Pa rete nan jis nan mizik lan sèlman. Konprann, ou ka envesti nan plizyè lòt bagay. Ebyen, ok, m panse. Dènye kesyon, Dènye kesyon pou aswè a. E se yon kesyon moun New York pral renmen anpil. Se kesyon sa yo ki te, ki te. Wi, yo. Nou pa al fò avè w. Ki te pyeje a, m pa konprann. Non, nou pa al fò avè w. Ou mande padon, nou pa al fò avè w. Non, nou pral lage kannon an la. Ou mande padon. Tande, samdi dènye, Roro Djakout kouri wi. Kote w tande padon an, tonton? Ki bò? A ki lè? Tande, samdi dènye, Roro Djakout kouri la. Nou fè l kouri. Ou konn ki kesyon n te poze l? N ap tou poze w li. Konbyen fanm ou bat deja? Plusieurs de ces petites, ben, tu sais, bon, nou pa renmen pale twòp de sijè sa. W ap bege. N ap fè bege. Ok, Alan Cavé. Tande, tande, bon pran Alan la, bon pran Alan la. Tande, tande, tande. Konbyen kalòt ou pran deja ou menm? Kalòt? Konbyen kalòt yo ba ou deja? Fanm ba ou. Ou konnen ou pa ka remèt fanm kalòt, men m pran kalòt wi. Ou janm bay fanm ou, mennaj ou, kòd telefòn ou? Bon, Bon, madanm mwen la, si m pa bay kòd telefòn nan, m nan pwoblèm nan kay la. Kòman? Kòman w chanje kòd telefòn nan? M pa konprann. Sa sa vle di? Ou konn byen pwòp, papa. M pa vle pou al dòmi sou kanape. Ann bay vag, tande. Alan, ann ale egzakteman nan kesyon kle a, ke Brooklyn ap tann kesyon sa a. E Zen, e te gon epòk, li te gon advèsè ki te move anfas li, e se te Fantom. Ki bon moman ou veki anfas Fantom e ki move moman? Anfas Fantom? Wi, Fantom, Fantom, Fantom. King Kino. Paske gen bon moman, gen move moman Zen veki anfas King Kino. Ah, monchè, dènye fwa m jwe a Fantom nan, m panse m te amize m ase byen. Premye fwa. Ah, Alan. Alan, Alan. Kite l pale. Alan, kite l pale, kite l pale. M te nan zen Fantom ki te fèt Manhattan nan. Ou te pran Igwaz wi, frè. Bon, byen si, m te, bon, pou m pa, e pa Igwaz sèlman, monchè. Ok, m te nan, m te. Men fòk la petite histoire, la petite histoire, se ke te gen yon djaz ki t ap jwe lavèy lòt bò a. Epi djaz sa a, se Kurt Cobain, yon djaz rock and roll ki te gen yon pakèt gwo ekipman. Epi nèg yo pase dèyè, yo pran ekipman nèg sa yo. Donk se te pa sa ki te konveni. Ok, se yon face to face li te ye. Hein? Face to face li te ye. Kòman? Se yon fas a fas, se yon fas a fas ke li te ye. Se yon fas a fas li te ye, but tande sa m ap di w lan, sa di ke, sa di te gen yon ekipman byen detèmine ke nou t ap lwe ansanm. Ok. Nou t ap al lwe ansanm. Ok. Wi. Donk nèg yo pase, yo pran yon seri de lòt ekipman ki te la sur place deja. Donk, ki vin debalanse bagay yo. Sa vle di ke kantite ekipman ki te genyen yo, ke nèg yo pa mete n okouran de sa. Ou konprann, se sa k rive ki fè ke, you know, zen pran ti kal la. Men e tande, alò, fèt sa te fèt 2 fwa. Ou raple w? Wi, men, antouka, se di pase, jan m di w lan, jan m di w lan, fèt la fèt 2 fwa, men dezyèm fwa, m panse ke nou te ba yo yon ti kalòt dèyè tèt yo. Ah wi, ou te, e pa t mal. Kòman relasyon w ye avèk Fantom oubyen Kino? Kino. Bon, anfèt, se l'une des choses ke mwen trè renmen avèk Kino, ni avèk Jensen. Nou nan yon konpetisyon. Lè nèg yo ap jwe avè nou, yo de gè, men ofèt, depi nou rankontre, se plezi, se bèl akolad, se bèl griyen dan. Donk, dans ce sens. Men lè nèg sa yo ap jwe avè w, papa veye. Nèg yo tounen bon Fantomas sa yo. Se trè byen. E ki konpayi ki abiye w, Alan? Paske m wè stil ou la konplètman chanje, wi. M wè se gwo sabo, gwo pat elefan. E, kòman, e? Monchè, m se yon nèg ki trè chanseu nan sans sa. Bon, alò fò m di w, wè, dènye fwa, gen plizyè stylist ki just vini, ki pote de bagay pou mwen. E, m demache avèk bagay, wi, m demache avèk bagay pou m mete sou mwen. Nèg yo vini, yo pote bagay pou mwen, yo di, ah, you know, gen Jones Connection, gen youn ki rele Jones Connection, gon lòt ki rele Warren. Ok. Gen plizyè stylist ki te pote jakèt, bagay sa yo. Ok. Men Alan, Alan, sa m te wè nan pye w la, l pa pran bal? Nan pye m lan? Eh, l pa pran bal? Non, l pa pran bal, non. Epi, bon, ou konnen m mete l tou pou l ban m yon ti wotè anplis. Ah wi, se sa. Antouka, anpil imou. Avan w ale, an bon ti serinad, wi, papa. M pral moutre w m se fanatik Zen. Misye pral chante pou ou. Yes, sir. Ah, bon, ou sezi. Ah, bon, sezi. Chouman! Chouman pral chante pou ou. Chouman chante non. M ki mizik m ta chante la? M konn tout, wi. Ale. Bon, mwen. Bon, m pran ti bout nan youn. Misye pral fè w wont, wi. Ou se tout sa m anvi. Ou se kote m rete. Wout mwen pran nan dòmi, souf ki fè m respire. Ou se sèl maladi m, sèl poto lavi m. Ou se sèl machin mwen, ou pati kite mwen. Sa se yon ti bout m ba ou. Alan, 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 kòman w ap bay misye? Pa okipe, nan konsè a l bezwen al chante, pa okipe l Alan. Non, gen vokal pou sa. Si Alan gon ti pwoblèm, m ka chante. Antouka, antouka, Alan, mèsi. Antouka, m ap retann, m ap retann nou, mesye. M ap retann nou. MFM ap prezan. Salye Patrick pou mwen, ak mesye Monsiyak. E se yon plezi pou mwen pou m te avè nou aswè a. Gaye nouvèl la pou mwen, silvouplè. Paske m konnen Brooklyn nan se, Brooklyn nan se kè, se kè ayisyen yo. Se la nou ye plis. Donk, m ap envite tout moun monte vin amize nou. Se pral yon bèl show. E trè bèl show, gen anpil sipriz. Ok, mèsi. E m panse sa va pou ce soir. E mèsi Alan. N ap di w se te yon plezi ke n te genyen w sou MFM 94.5 lan. Ok? Thank you, mon frère. À bientôt. Ok, à bientôt.